Papa, papa, papa. Sa gen konsa Dada? An tonyen wi papa, papa Nestè. Ki tonyen sa ou ka trete Dada pa Dada ankò a? Tonyen papa, papa Nestè. Tonyen? Wi. Ah, fè l antre non. Sèlman dòmi depi granmoun sa vin andedan kay la dò. Ah manmi, fè preparasyon. Di l antre. Mèt fè l antre? M ap tande w menm avèk pitit mwen andedan kay la dò. M p ap di w anyen. Prepare chèz. Pa l ap chèz soti chèz m gade pati pou avèk pitit mwen an. Yon sèl bagay m vle pou woul. Wi m ap cool wi dò. Men fòde yo vin sou bèl seri andedan kay mwen, m pa ka gon sèl pitit pou m vin pran anba gwo mal nèg sa mwen an. M ap regle tout bagay. Pa gen pwoblèm dò. Bonswa mesye dam. Bonswa. Bonswa mesye. Sa ye? Men chèz wi mesye. Sa se Manda. Ok, m wè sa wi depi m wè nou, nou sanble. Manda. E kòman nou ye menm bò isi? Bon nou la. Ou konnen nou la. Ki jan ye sa Dò? Pitit Nèspèy se papa wi. Oh papa Nèspèy? Papa Nèspèy. Oh oh, kote bagay sa soti? Ou pa chita nèg nan salon kay la Dò? Ou konnen Manda pa tèlman two byen, li gen yon tansyon. Gen de lè li yon ti jan bagay. Ou ka konprann sa? Mwen menm m pa gen anyen sa m gen, m pa gen anyen. Poutèt Dada oh. Wi, kòman nou ye? Bon, nou la n ap woule, konpè. Antouka, bon, m te gintan pale ansanm avèk miche. Wi, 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 wi. Sa vle di? M di miche konsa, m pa gen ti avadra, m pa gen ti delekant. M fè edikasyon pitit an wen. Wi, wi. M di. Antouka, Dò pè la, ou pale twòp. Anyen k serye ou pa pale. Kisa w ap di la? Ki dada li te ye? W ap fin dada, oh. M pale ansanm avèk miche, m di, bon, M pa vle se avè w sèlman m bezwen papa w. Ok, ok, konpè, m konprann. Paske jenn gason kounye a se pran timoun yo tankou kann souse lage atè.